Non! M pa pale fò, se. Men non, Bicha. Si yon moun fè m fè kòlè. Pa gen moun k ap fè w fè kòlè nan lopital la, Bicha. Ou fèk sot opere. Ou konprann sa m vle di w? Dòk. Bicha. M wè talè a gon ti dòmi ki te vle pran m. Kòmsi m wè m devan yon simityè ki rele Tobout. Yon simityè. Epi m wè yon mesye a yon bab long k ap di m, vini non, vini, vini. Men Bicha. Li sanble ak bawon lakwa. L ap di m vini. Men ou t ap panse a kèk lòt bagay, Bicha. Se pa kounya, se pa kounya. It's not kounya. Men pa, sa yo pa gen rapò non, Bicha, avèk sa nou vin pale a. E dòk, e enfimyèz la te vini la talè a, lè li t ap ban m medikaman an, m wè li pa te ban m Mevrisilim. Mevrisilim? Men se ki medikaman sa, Bicha? M pa t ba w yon preskripsyon konsa. Mevrisilim. Men pa gon medikaman ki rele Mevrisilim. Ou pa te etidye sa, Mevrisilim. Ah bon. Bon. Men Bicha, fòk ou ale dousman, Bicha, ale dousman. Ale dousman, oke? Ok. Ok. Men, Bicha, m vini la, se yon bòn nouvèl ke m pote pou ou. Men dabò, m te vle prepare w mantalman e fizikman. Se yon bòn nouvèl, Bicha. Ah, ou gon bòn nouvèl pou mwen, fò m prepare m. Fizikman. E fò m prepare m fizikman, e fò m prepare m mantalman. Bon, donk fò m di w, si se nan afè prepare fizikman, sa se yon bagay m fò ladan. Donk, depi m piti, m ap fè fizik.